Kòman nou ye? Donk nou tounen avèk yon nouvo videyo pou ou. Avan nou kontinye a videyo sa, n ap di w salut, mwen renmen w anpil. Entwodiksyon. Wè, nou tounen jisteman pou nou kapab fè yon ti pale avèk ou, ou menm ki pa nan yon relasyon oubyen ankò ki pa gen yon relasyon, videyo sa se pou ou. Nou pral pale avèk ou. Nòmalman, gen plizyè karaktè ki ka fè ke ou pa gen yon mari oubyen ke ou pa gen yon madanm. Premye eleman ki kapab fè sa, li ka rasyal. Ok li ka rasyal lè m di l rasyal gen moun nan fami yo fèt yo gen de demon ki anpeche yo jwenn moun nan vi yo ok yo gen de demon ki espesyalize nan nivo sa ki anpeche yo jwenn nèg oubyen ki anpeche yo jwenn fi ret avèk yo donk yo bezwen fè anpil efò pou yo lapriyè pou yo kraze baryè sa se yon enmi ki move pou gen batay sa fòk ou lapriyè jene akonpaye avèk yon menntò ki se pastè w ou ankò yon òm de Dye ke w fè konfyans. Wi, donk, nòmalman, gen lòt aspè ankò nou kapab konsidere, tankou karaktè w tou ka fè ke ou pa gen yon moun nan vi w. Karaktè ke w ye. Si w gen yon move karaktè, e ke ou pa antann pou viv a yon moun, ou toujou yon ansanm de bagay, tou sa yo kapab fè ke ou pa gen yon moun nan vi w. Fò nou pale de karaktè, nou wè anpil bagay nan karaktè a. Tankou, si ou gen yon karaktè, e, tankou fi an, dèfwa li gon, si li gon vye karaktè oubyen gason an tou, li gon vye karaktè ou menm ou pa konn kòman pou ap pale avèk moun, ou pa konn kòman pou tolere moun, ou pa konn kòman pou sipòte moun. Donk sa ke, sa ka fè tou moun nan gen nan vi w epi li ale tou. Ok, sa e nan ka moun ki gen moun nan ki ale tou. Ou konn kòman pou jere moun nan tou. Paske fò konn jere moun, fò konn jere moun, fò ka jere mennaj ou, fò ka jere fiyanse w, fò ka jere mari w, fò konn kòman pou jere moun nan. Ok, se len k ap jere lòt. Donk tout sa konn a fè w pèdi yon moun epi moun nan ale. Dèfwa tou ou ka fè tout wòl ou epi ou wè sa rive. Donk lè w fè tout wòl ou gen moun ki ka di a mwen m fè tout wòl, m fè tout sa yo, men sa pa mache. Lè sa pa mache, sa ka vle di sa se tou senpleman rasyal. Sa se tou senpleman vye dyab rasyal ki anpeche sa. Men ou menm ou fè wòl ou yo, men dyab rasyal pa vle sa. Donk, ou gen bagay ki pou chanje. Gen bagay ki pou chanje. Pou chanje, si w bezwen rete nan yon relasyon, si w bezwen gen yon relasyon, gen bagay ki pou chanje nan ou, epi pou kapab gen yon relasyon ki inik, yon relasyon ki stab, kote ke w p ap bezwen tanto w avèk entèl, tanto w avèk entèl, tanto w avèk entèl, ou pa stab vre. Donk, m panse li trè bon pou nou swiv ti konsèy sa yo, epi mete yo an pratik, epi w ap kapab gen yon relasyon ki stab. Donk, se la, nou di byen, nou pa t wè, sa fè lontan depi nou pa wè, e nou pa poste vrèman videyo pou ou pa rapò avèk tan. Nou vrèman sere, ou konnen, gen yon tan pou sa, m oblije travay pi di toujou, paske gen kèk ti efò pou nou fè nan fwaye an, kèk ti efò nou bezwen fè, m oblije travay pi di toujou, m oblije lage nou pou nou travay plis, e pou ke nou kapab e vrèman rive atenn kèk bagay nou genyen nan pwojè nou, nan rèv nou, e pou fwaye a. Donk, ou menm ki pa nan fwaye, oubyen ou menm ki gen vizyon, ki gen pwojè, oubyen ki gen rèv e fonde yon fwaye, ebyen, mwen konseye w, bon, dayè, bòn vizyon e ke Bondye akonpaye w nan rèv la. Li bon, Bondye pa kreye lòm pou viv pou kont li. Kreye l pou viv akonpaye de yon moun. Donk, madanm lan akonpaye de yon mesye, mesye akonpaye de madanm lan. Sa fè mwen menm m pa vote pou de fi an, ni m pa vote pou de gason. Donk, sa se opinyon pa m. E ni m p ap fè yon kontestasyon piblik, paske m pa la pou sa. Donk, lemond, se lemond. M pa ka jije lemond. Men m ka jije yon sèl bagay m ka jije, m ka jije moun ki sou menm wout avè m oubyen ki ap pran wout levanjil oubyen ki nan levanjil, eksetera. M kapab pote jijman si w byen, si w mal. Si w ap mache mal, si w ap mache byen. Mwen menm, m toujou ap jije tèt mwen. E m ap poze moun kesyon kòman w wè vi m, kòman w wè sa. Donk nou gon sèl rèv, se ale nan syèl, nou gon sèl rèv. Pa bliye nan sa nou bezwen nan fwaye an, tout sa nou bezwen yo nan men Bondye deja. Donk se te yon plezi, nou pa ret anpil. Pa bliye konsèy la, se si ou wè chak moun ou wè ki vin nan vi w la ale, tcheke karaktè w pou wè se pa yon vye karaktè ki fè sa. Lè m di karaktè a, atitid ou. E si w wè ou fè tout bagay sa yo, e pa karaktè w, tcheke dyab rasyal yo pou wè, byen si se kapab yo menm, epi pou lapriyè pou ka rezoud pwoblèm sa. Ok, Bondye beni w, se te yon plezi. N ap wè nan yon lòt videyo.